Sè Paezi vin kote m, gen yon timoun 11 an, yon ti gason. Li ban m fè mès de requiem pou ti gason an. M di, ma sè, e kòman fè ti gason sa fè mouri? Li di, monpè, ou konnen n wi, li te konn la avè nou. M di, wi, sa l te genyen? Li te malad? Non, li pa t malad non. Sa l te genyen? Li soti lekòl, l al lakay li. Li fè 3 jou, 3 jou, li pa manje. 3 jou. Grangou touye l. Grangou touye l. 3 jou. 3 jou wi. Yon timoun 11 an, li pa manje, epi grangou touye l. A ki konsyans pou w ap tande bagay sa yo k ap fèt yo nan menm zòn sa? A ki konsyans pou w ap gade moun ki abite, koabite avèk kochon? Gen moun nan abite nan yon ti chanm, epi l koupe l an de, epi l mete kochon nan lòt bò a. A ki konsyans? Epi ou menm w ap dòmi nan otèl sèlman. Ritz-Kinam, Montana, ou nan sesi, ou nan sela, ou ap woule a machin blende, e pandan se tan gen anpil malere malerèz ki pa menm gen yon kote pou yo dòmi. A ki konsyans? A ki konsyans? Mouche Leta, a ki konsyans? Epi w ap gonfle lestomak ou, ou gen pouvwa, ou sesi, ou sela. Men a ki konsyans? Pou wè kijan ti pèp sa ap soufri, a ki konsyans? Mwen m ta mande mwen mouche leta yo, moun ki nan leta yo, èske nou janm pran yon ti tan pou nou desann anndan Site Solèy, vin gade kijan moun ap viv, vin wè kisa moun ap viv, a ki konsyans? W ap mache avèk 10 machin nan kòtèj, 20 machin, 30 machin nan kòtèj ou, a ki konsyans? W ap desann machin ou, bèl kostim ou, bèl palto w sou ou, a ki konsyans? A ki konsyans? Ou bèl, ou gra, figi w plen, ou plen zam, a ki konsyans? A ki konsyans? Antouka kretyen, m konnen pawòl sa a, menm jan pè Simoli mouri a, yo ka vin touye m demen maten. Men gon moun ki te di laverite. A ki konsyans? Mwen menm mwen pa kapab ankò. M ap soufri twòp. M pa kapab ankò mwen menm. M ap soufri twòp. M pa kapab ankò. Twòp moun pa gen manje pou yo manje nan peyi a. Mwen menm mwen pa kapab ankò. M pa kapab ankò. Bondye m pa kapab ankò mwen menm. M pa kapab ankò. Mwen menm mwen revòlte avèk soufrans pèp ayisyen an. M pa kapab ankò. Mwen m pa kapab ankò mwen menm. M pa kapab ankò. M pa kapab ankò.